Hello guys, bonjour, bonsoir, kòman nou ye? E se yon plezi pou nou avèk ou jodi an. E nou diw bonjou, nou diw bonswa, nou diw bòn nwi, sa pral depan de ki lè wap tande videyo sa. Jodi an, kisa nou vle pale avèk ou? Nou vle pale avèk ou de dekrè sa ke Panama li menm li soti, e jounen ki te 6 oktòb la, e kote yo di ke moun ki gen pou fè tranzit Panama, ou dwe gen yon viza nan men ou, yon viza tranzit. Tout moun k ap pase pa Panama, depi se yon moun k ap fè eskal Panama, ou dwe genyen yon viza tranzit. Avan menm nou ba w kèk ti esplikasyon, n ap mande w pou w abòne chanèl la, si w potko fè sa, like, kòmante e pataje. Ebyen, dekrè sa a, nou kapab di se yon dekrè ki te toujou la. Se yon dekrè ki te toujou la. A chak fwa Panama vle mete l an aplikasyon, yo te konn toujou kenbe li, yo pa janm twò mete l an aplikasyon. Ou konprann? Men li te toujou la. Mwa jen ki te pase an, menm jan avèk mwen, nou tout te konnen li, Panama te soti dekrè sa a. E lè ke Panama te vin soti dekrè sa a, gen anpil ajans de vwayaj, anpil moun ki konsène, yo te rele nan konpayi Copa Airline, yo te ekri anbasad Panama pou anbasad Panama te ka retounen sou desizyon ke l te pran an. E efektivman, sa te fèt konsa, yo te retounen sou desizyon ke yo te pran an. Men malerezman, nan jou ki te 6 oktòb la, ki sot pase a la, yo vini avèk menm bagay la ankò, kote yo mande depi se yon moun k ap fè eskal nan peyi Panama, ou dwe genyen yon viza tranzit. Ou dwe genyen yon viza tranzit. Depi se yon moun k ap fè eskal anbasad Panama, ou dwe genyen yon viza tranzit. Kontrèman avèk anpil ajans de vwayaj ke mwen swiv k ap fè de videyo e ke y ap di ke depi moun nan se mwens ke 12 è de tan l ap pran nan èpòt la, l pa bezwen viza. M ap di nou fèt anpil atansyon. Fòk nou fè trè atansyon avèk sa. Paske nan dekrè ki soti an, li pa mansyone ankenn kote ki di ke si moun nan se sèlman 3 zèdtan l ap fè nan èpòt Panama, li p ap bezwen viza. Li pa mansyone ankenn kote ki di ke si moun nan ap fè mwens ke 12 è de tan, li pa bezwen viza. Nan dekrè ki soti 6 oktòb la, pa gen okenn kote, pa gen okenn kote li mansyone sa. Fòk nou trè pridan, nou menm kliyan, fòk nou trè veyatif an se sans, paske gen ajans ki ka lage nou nan cho, nan sans sa a. Li enpòtan jodi an pou m di yo ke depi ke se direksyon Giyàn Anglèz w ap pran, w ap vin Brezil, w ap vin Giyàn Anglèz, ou pral Chili, pandan ke se Panama, biyè w la, nan biyè w la ou wè yo ekri ke w ap fè eskal nan peyi Panama, premye konsèy m ap ba ou, ale fè demand viza Panama a. Ale fè demand viza Panama a. Menm si ajans ke ou ta gentan pot kòb ou ba li an, li di w ke se mwens ke 12 è de tan, se mwens ke 12 è de tan w ap fè nan èpòt la, ou pa bezwen viza, ebyen zanmi mwen konseye w ale dèyè viza Panama a. Paske m ap di w ankò, nan dekrè ki soti an, li pa mansyone ankenn kote yo di, li pa mansyone ankenn kote ke yo di si se mwens ke 12 è de tan w ap fè, ou p ap bezwen viza. Li pa mansyone ankenn kote. Trè pridan, trè pridan. Ou konprann? Se vre ke nou konnen ajans yo ap frape, anpil nèg ap frape videyo, ou konprann? Anpil nèg bezwen kliyan. Men nou menm, nan Gage Agency Multiserviço, nou toujou la bò kote w, nou toujou la avèk ou, nou toujou la pou n pwoteje w. Nou toujou la pou n pwoteje kòb ke ou te ba nou pou n fè biyè pou ou a. Paske se pou ou n ap travay. Nou toujou vle pou reyisi nan vwayaj ou, pou reyisi, pou rive avèk destinasyon. Se sa, se sèvis sa yo nou bay, se konsa nou travay. Se menm jan tou, si nou remake ke gen kèk mesaj k ap sikile o nivo Facebook la, o nivo YouTube lan, kote gen des ajans k ap di w ke ou pa bezwen viza, ebyen se toutafè nòmal pou nou menm pou n gentan kouri vini bò kote w pou n di w atansyon! Atansyon, atansyon! Depi w ap fè eskal Panama, ale pran viza tranzit la. E si w ap viv Ayiti, w ap jwenn anbasad Panama a se nan Petyonvil, nan ri Panamerikèn. E nan ri Panamerikèn li ye Petyonvil. Si pa egzanp se Pòtoprens ou ye, si se Ayiti ou ye, w ap ale Petyonvil, ale Petyonvil, moute Petyonvil, ok, pandan w Pòtoprens, ou annik moute Petyonvil, nenpòt kote ou ye Ayiti an, ou dwe antre Pòtoprens, moute Petyonvil, ale nan Rua Panamerikèn, Rua Panamerikèn, w ap chache kote ajans, w ap chache kote èpòt Panama ye an, epi ou prale fè demand yon viza tranzit. Men pou ale fè demand viza tranzit lan, fòk ou gentan achte biyè davyon lan. Paske w ap bezwen biyè davyon an pou ka ale fè demand viza tranzit la. Ou konprann? Paske lè w pral fè demand viza a, nòmalman w ap bezwen 2 bout foto, w ap bezwen 2 bout foto, w ap bezwen genyen rezèvasyon dotèl nan men ou, w ap bezwen 50 dola, epi w ap bezwen biyè davyon an. San ke ou pa gen biyè davyon an nan men ou, e l ap difisil pou yo ba ou l, l ap difisil pou yo ba ou l. Yo p ap ba ou l, paske se sa ke yo mande. Mwen vini la pou m di ou fè trè atansyon avèk yon ajans de vwayaj k ap di w ke, monchè, ou p ap fè anpil tan nan èpòt Panama, ou pa bezwen al dèyè viza. Zanmi m, m ap di w, trè pridan. Otomatikman ajans lan di w sa, ou dwe gentan panse ke w ap pèdi kòb ou a otomatikman. Paske nan dekrè ki soti an, li pa mansyone ankenn kote ki di ke si se sèlman 3 zè de tan w ap fè, ou p ap bezwen viza tranzit la. Li pa mansyone ankenn kote. Menm si gen ti vwayaj ki fèt semèn sa yo. Moun yo, yo pase nòmalman san ke yo pa t gentan met viza Panama a. Men pa bliye ke se semèn sa a yo soti avèk dekrè a. Jiskaprezan, yo poko di kilè dekrè sa a li menm l ap rantre an vigè. Yo pa bay yon dat. Paske nan semèn sa a gen kèk moun ki t ap soti Sendomeng pou rantre Brezil. Ebyen, yo pa t gentan met viza Panama a. E yo vwayaje. E yo vwayaje. Men konsèy m ap ba ou, pa bat pou se sou ou dekrè a kòmanse. Ou konprann? Pa bat pou se sou ou menm dekrè a kòmanse. Wa imajine ou te travay di, ou fin travay di pou ka peye biyè davyon ou, epi lè w rive nan èpòt Panama yo bak ou Ayiti, oswa yo bak ou Sendomeng. Li di anpil. Ou konprann? L ap fè mal tou. Se sa k fè m konseye w, depi ke se direksyon Brezil w ap pran, direksyon Giyàn Anglèz w ap pran, ebyen zanmi mwen konseye w ale mete viza tranzit la, ale mete viza Panama a pou w ka fè eskal Panama. Ou tande zanmi pa m? A bon entendeur, salut! Nou te kontan pou n te avèk ou. Tankou m te di w, like, pataje, kòmante. E si w gen ti kesyon poze nou. Nou se Gage Agency Multiserviço. Nou se ajans de vwayaj. Nimewo nou se 11 9 5 9 3 9 0 4 8 6. Nimewo nou se 11 9 5 9 3 9 0 4 8 6. Rele nou nan nimewo sa a. Nou kanpe bò kote w, n ap ba w garanti, n ap mennen w a destinasyon. Se ti mesaj sa a nou te pote pou ou. Tchao!